bèl bagay se lè moun renmen moun. Ala bèl bagay. E Jezi pa al chèche lanmò. Ebyen, ti bebe yo kòmanse avèk rezilta yo san menm nou wè komite a. Ebyen, n ap fòme komite a, 7 pa fè mal anpil. Mèsi anpil. Team Neo te prezan pou te pote sipò yo bay moun sa. Gen de moun ki te gen pwoblèm, team nan li te entèvni. Paske Majistra Simon te reponn pou l te bay lajan an. Men, Team Neo vin fè yon travay ki ekstraòdinè. Olye majistra te bay tout kòb la, li te mande nou konbyen n gen. Men se gras avèk Team Neo ki koz li te mande n konbyen nou gen. Paske nenpòt nan nou ki gen yon pwoblèm, depi l lanse sou gwoup lan, donk tout nèg oblije pran lari. Team Neo kapab nòmalman anndan fondasyon an. Te gen yon jèn jan Taba yo te arete avèk yon moto ak yon zam ilegal e papye l te gentan fèt pou l al nan prizon. E pdg a te fè entèvansyon l, nou te voye jèn gason sa lakay li, pdg felisitasyon. Deja di lè w wè Ti Leo sa vle di Ti Leo a vle di Leona. M kontan avè nou. Mwen tèlman kontan, m mande chak moun ki la bat yon gwo bravo pou tèt yo. Mwen m ap klè, mwen m pa moun Taba, m vin Taba. Men kote m ye a, se zantray mwen k la. E m santi ke chak grenn moun ki la, yo pa rache ankò. Li fè, li fè, li fè premye lo wi la. Gwo bagay sa k fèt la la, li pa t ap fèt. M ap mande nou pou n aplodi tèt nou.